Nou kontan avè w e se yon plezi pou nou pote videyo sa pou ou. Nan leson jodi a nou pral ansenye w 10 kesyon enpòtan yo souvan poze nan Walmart Job Interview. Nou espere ke ou gade leson sa jiska lafen pou ou kapab aprann o maksimòm de tout eksplikasyon, de tout sa ke nou pral di ou yo la pou ou kapab byen pase entèvyou ou nan Walmart. Pa bliye non pa m se Teacher Victor. Si ou fenk dekouvri nou, n ap ansenye w anglè e n ap ansenye w kòman pou pase entèvyou lè w al chèche travay. Si ou fenk dekouvri nou, pa bliye abòne ansanm avèk nou. Kòmante pou w di nou kote w ap swiv nou e n ap kontan salye w nan pwochèn leson. Premye kesyon ki pi enpòtan yo souvan poze nan Walmart Job Interview se, Tell me about yourself. Tell me about yourself. Tell me about yourself se yon kesyon ki trè kouran nan tout entèvyou travay ke w ale. Li enpòtan pou w konnen kòman pou w reponn li e li enpòtan pou w konnen kijan pou w reponn e kisa w dwe di pou w pa rate entèvyou a. Oubyen yo kapab di w, Could you please introduce yourself? Se menm bagay la yo di w lè yo di w tell me about yourself oubyen yo kapab di introduce yourself. Ok, kòman w ap reponn? Tell me about yourself. Men ki gen ekivalan kreyòl pale m de ou. Men lè w al nan yon job interview, ou pa pral bay repons ki konsène w vrèman. Ou pa pral di men kisa w renmen, men kisa w pa renmen, men ki animal prefere w, men kisa w, ki, ou pa, kesyon sa pa konsène w vrèman. Kesyon sa, lè yo poze w li, li genyen 3 siyifikasyon. Li vle di 1. Èske w se yon moun ki genyen eksperyans de travay? Èske w se yon moun ki konn travay? E èske ou se yon moun ki kapab rezoud pwoblèm pou biznis lan oubyen pou konpayi a? Se sa ke kesyon sa li vle di tipikman. E sa k fè lè w ap reponn, ou pa sipoze bay yon repons ki konsène w, men ou sipoze bay yon repons ki konsène biznis lan, ki konsène improvement oubyen amelyorasyon ou kapab pote lè ou jwenn travay la. Se sa kesyon sa vle di. Kòman w ap reponn? Tell me about yourself. Oubyen yo kapab di w introduce yourself. Repons, I am hardworking, sa vle di mwen se yon moun ki travay di. I am hardworking. I am hard working. Sa vle di m se yon moun ki travay di. I am hardworking and reliable person. E m se yon moun ke ou kapab konte sou li, ke ou kapab fè konfyans. And a reliable person. Ok. Lè yo di w tell me about yourself, sa vle di yo mande w ki pwoblèm ou kapab rezoud pou biznis lan, ki pwoblèm, ki solisyon ou kapab pote a difikilte yo. Ebyen, I am hardworking, mwen se yon moun ki travay di, and a reliable person. E m se yon moun ke nou kapab fè konfyans. I have experience working in customer service, sa vle di mwen gen eksperyans de nan travay avèk kliyan, oubyen mwen gen eksperyans nan sèvis a la clientèle. I have experience working in customer service. I have experience working. I have experience working in customer service and customer service. Ok. Mwen se yon moun ki gen eksperyans nan sèvis oubyen eksperyans de travay nan sèvis kliyan oubyen sèvis a la clientèle. And I enjoy helping people. Epi m se yon moun ki renmen ede moun. And I enjoy helping people. Ok. E m se yon moun ki renmen ede moun. Sa vle di m se yon moun ki trè kolaboratif. Ok. Lè ou rive nan job interview a poze w kesyon sa ki se Tell me about yourself, ki vle di pale m de ou, men jan m di w la, ou p ap vrèman bay enfòmasyon ki konsène w. Ou pral pale an fonksyon de kisa ou kapab pote pou rezoud pwoblèm nan biznis lan. Ok, I am hardworking and a reliable person. Mwen se yon moun ki travay di epi mwen se yon moun ke nou kapab fè konfyans. I have experience working in customer service and I enjoy helping people. Mwen gen eksperyans nan sèvis kliyan e mwen renmen travay avèk moun. Alò, se repons tipik a kesyon sa. Ou pa bezwen bay yon pakèt pawòl paske anglè ou poko kont, nou konnen ou poko pale twòp anglè, men bay repons ki vrèman enpòtan an pou w kapab konvenk entèvyouvè a. Alò, se sa ki enpòtan nan kesyon sa, pou w kapab bay repons la konsa, pou pèmèt ke ou byen pase entèvyou a. N ap pase nan dezyèm kesyon an ki se, Why do you want to work at Walmart? Why do you want to work at Walmart? Ok, n ap efase premye a. M panse ou deja pran nòt. Why do you want to work at Walmart? Ok, kesyon an ki se, Why do you want to work at Walmart? Ok. Poukisa ou ta renmen travay nan Walmart? Ok. Why do you want to work at Walmart? Poukisa ou ta renmen travay nan Walmart? Ki kesyon oubyen ki repons w ap bay a kesyon sa? It's a well-known company. Se yon konpayi ki vrèman popilè. It's a well-known company. It's a well-known It's a well-known company. Yo mande w poukisa ou ta renmen travay nan Walmart. It's a well-known company. Se yon konpayi ki vrèman popilè. Se yon konpayi ke tout moun konnen. That values customer service. Ki vrèman bay sèvis kliyan enpòtans. That values. That values customer service. Customer service. Ok. Se yon biznis, se yon konpayi ki trè popilè, ki bay sèvis kliyan anpil enpòtans. Ok? Se sa k fè m ta renmen travay nan Walmart. And teamwork. Ok? It's a well-known company that values customer service and teamwork. And teamwork. Ok. Se yon biznis, se yon konpayi ki trè popilè, ke tout moun konnen, ki vrèman bay valè a sèvis kliyan e a ekip de travay e a moun k ap travay ansanm avèk yo, ki vrèman enpòtan. Ok, apre sa, n ap kontinye. It provides opportunities for growth. Se yon biznis oubyen se yon antrepriz ki bay anpil opòtinite. Alò, sa vle di si w ladan w ap kapab fè pwogrè. Ok. It provides opportunities for growth, for growth. It provides opportunities for growth and helps employees and help employees develop their skills. Develop their skills. Ok. Ou rive nan entèvyou a, dezyèm kesyon yo poze w, yo mande w, Why do you want to work at Walmart? Poukisa w ta renmen travay nan Walmart? Ebyen, ki repons w ap bay? It's a well-known company that values customer service and teamwork. Se yon konpayi ki vrèman popilè, ki bay sèvis kliyan avèk ekip de travay li anpil enpòtans. It provides opportunities for growth and helps employees develop their skills. Li bay anpil opòtinite e li ede moun k ap travay yo jwenn anpil benefis. Alò se repons tipik la sa ki vrèman enpòtan. Ou pa bezwen bay yon pakèt lòt pawòl pou pèmèt ke ou varye nan sa w ap di. Alò se sa ki repons dezyèm kesyon. Nou pral repete l pou w kapab repete avèk nou. Why do you want to work at Walmart? Poukisa w ta renmen travay nan Walmart? It's a well-known company that values customer service and teamwork. It provides opportunities for growth and helps employees develop their skills. Se sa, repons tipik la sa, nou swete ke ou vrèman pran nòt de sa, e nou pral efase pou nou kapab pase nan twazyèm kesyon an. M swete ke ou deja like videyo a ki vrèman enpòtan, epi pataje l avèk yon lòt moun. Ok. Twazyèm kesyon an, kisa l di? How would you handle a difficult customer? How would you handle a difficult customer? Ok, kisa kesyon sa vle di an kreyòl? Kòman w ap jere yon kliyan ki difisil, yon kliyan ki fache, yon kliyan ki gwosye, kòman w ap jere w, kòman w ap jere kliyan sa? Alò yo poze w kesyon sa nan sousi pou wè si w se yon moun ki saj, si w se yon moun, menm lè yon moun, yon kliyan ta vin pwovoke w, èske w ap toujou kenbe kalm, èske w p ap bay de repons, pale avèk moun nan mal tou. Ok, se sa kesyon sa vle di, y ap gade pou wè kòman w ap reyaji. Ebyen, how would you handle a difficult customer? Kòman w ap jere yon kliyan ki difisil, yon kliyan ki rude? Ok, ki repons ke w ap bay? I will stay calm, m ap kenbe kalm, m ap rete kalm. I will stay calm. I would stay calm, m ap rete kalm, and listen to the customers and try to solve the problem quickly and politely. Ok, m ap rete kalm, I will stay calm and listen to the customers and listen to the customer. M ap rete kalm oubyen m ap rete trankil e m ap tande kliyan an, m ap tande sa l ap di, and try to solve the problem quickly, and try to solve And try to solve the problem quickly and politely. And politely. Ok. Kisa ki enpòtan nan repons sa? Kesyon an ki se, How would you handle a difficult customer? Kòman w ap jere, kòman w ap konpòte w lè yon kliyan vin joure w oubyen lè yon kliyan fache, lè li pa satisfè de sèvis la? Ebyen, ki repons w ap bay? I will stay calm and listen to the customer. M ap rete trankil e tande oubyen koute kliyan an, koute sa l ap di m, and try to solve the problem quickly. E eseye rezoud pwoblèm nan byen rapid, and politely, e avèk anpil sajès, avèk anpil politès. N ap reprann repons lan pou ou. I will stay calm and listen to the customer and try to solve the problem quickly and politely. Nou espere ke ou konprann e n ap pase nan katriyèm kesyon an ki se, What does good customer service mean to you? What, katriyèm kesyon an se, What does good customer service mean to you? Ok. Katriyèm kesyon se, What does good customer service mean to you? Kisa sa vle di pou ou yon bon sèvis kliyan? Yon bon sèvis kliyan, kisa sa vle di pou ou? Ok? What does good customer service mean to you? Ki repons w ap bay? Making the customer feel valued. Fè kliyan an santi ke l gen valè. Ok? Making the customer feel valued, sa vle di bay kliyan an valè, fè kliyan an santi ke l gen valè. Making the customer feel valued, fè kliyan an santi ke l gen valè, and respected, e avèk respè. Oubyen trete kliyan an avèk respè. And respected. Listen to their concern oubyen to their needs. Tande pwoblèm ke l genyen an. Listen to their concern. Listen to their Listen to their needs, tande pwoblèm ke l ap fè fas la. Listen to their needs. Providing helpful solution. Providing helpful solution, ok, w ap bay, w ap pote solisyon ki enpòtan, ok, ki kapab ede l, and ensuring they leave the store satisfied, e asire ke yo kite biznis lan avèk satisfaksyon. And ensuring. Ensuring they leave And ensuring they leave satisfied. Kisa sa vle di an kreyòl? What does good customer service mean to you? Kisa sa vle di pou ou yon bon sèvis kliyan? Ebyen, kòman w reponn kesyon sa? Making the customer feel valued and respected. Ou dwe toujou fè kliyan an santi l gen valè e respekte. Listen to their needs, se pou w tande pwoblèm yo genyen yo. Providing helpful solution, e bay pote de repons ki apwopriye. And ensuring they leave satisfied, e asire ke yo kite biznis lan avèk anpil satisfaksyon. Se vrèman repons lan sa. Ou pa bezwen al pale yon pakèt lòt pawòl pou w pa varye nan sa w ap di. Ebyen, repons lan se, Making the customer feel valued and respected, listen to their needs, providing helpful solution, and ensuring they leave satisfied. Ok? Fè kliyan an santi l gen valè, trete l ak respè, tande pwoblèm ke l gen yo, e pote solisyon ki apwopriye, Epi asire w ke kliyan li ale avèk kè kontan. M espere ke jiske la sa va pou ou. Pataje leson an epi kòmante pou di m ki kote w ap swiv bèl videyo sa. Ok, n ap pase nan senkyèm kesyon ki se, What would you do if you saw a coworker not following store policies? What would you do? What would you do? What would you do if you saw a coworker A coworker store not following a coworker not following store policy. Ok. Senkyèm kesyon ki se, what would you do if you saw a coworker not following store policies? Kisa ou t ap fè si ou gade yon konpayon de travay li pa respekte prensip ke nou bay yo nan biznis lan? Si ou wè yon moun k ap travay menm kote ansanm avè w la, li pa respekte prensip yo, kisa w ap fè? Ebyen, I might remind the coworker about the policy. M ap fè konpanyon de travay mwen an sonje politik de travay nou gen isi a, kisa nou mande? I might. Repons lan se I might. I might remind the coworker, the coworker. I might remind the coworker about the policy, about the policy, or report the issue or report the issue to a manager, to a manager if necessary, if need be. Ok, if need be or if necessary. Ok, kisa ou t ap fè si ou wè yon konpayon de travay pa respekte prensip Walmart la? Kisa ou t ap fè? Ebyen, sa m t ap fè, mwen t ap fè l sonje prensip yo, mwen t ap raple l prensip yo. I might remind the coworker about the policy. Mwen ap fè l sonje prensip yo. Or report the issue to a manager if need be. Oubyen m ap rapòte pwoblèm nan avèk manadjè m nan si sa nesesè. Sa se vrèman repons tipik a kesyon sa. Ou pa bezwen pale yon pakèt lòt pawòl pou pèmèt ou pa pèmèt ou varye nan repons lan. What would you do if you saw a coworker not following store policies? Kisa ou t ap fè si ou te wè yon konpayon de travay pa respekte prensip Walmart la? Ebyen, I might remind the coworker about the policy. M ap fè konpayon de travay mwen an sonje sa Walmart mande, ok, oubyen rapòte pwoblèm nan avèk a yon manadjè oubyen yon lòt, yon sipèvizè si sa nesesè. Sa se vrèman repons lan. Nou espere ke ou fè pratik sou yo, pratike yo avan w al nan entèvyou a, pou w kapab byen sène yo, pou w byen konprann yo, pou lè yo poze w kesyon sa yo, pou w pa tranble, pou w al di lòt pawòl. Nou espere ke ou deja pataje leson sa ki vrèman enpòtan. Can you work flexible hours? Ok, èske ou se yon moun ki fleksib, ki ka travay nenpòt lè? Ok, can you work flexible hours? Can you work flexible hours? Ok, èske ou se yon moun ki fleksib, ki ka travay nenpòt lè, keseswa nan wikenn, oubyen kèlkeswa se nan jou ferye? Bon, m panse ke repons w ap toujou bay la se wi, paske se travay w ap chèche, ou bezwen travay, ou bezwen peye bil, ou bezwen fonksyone, w ap toujou aksepte kèlkeswa sa yo di w. Ok? Can you work flexible hours? Èske ou ka travay nenpòt lè? Ok? Yes, I am willing to work flexible hours. Repons lan se yes. Yes, I'm willing to work flexible hours. Yes, I'm willing to work flexible hours. Wi, mwen disponib pou m travay nenpòt lè. I understand that retail requires availability. I understand. I understand that retail requires availability. Alò, mwen prè pou m travay nenpòt lè paske mwen kwè ke komès an detay, retail vle di komès an detay, li mande disponibilite during busy time. During busy time. During busy time. Ok, mwen konprann ke biznis an detay la li mande disponibilite, sitou lè moman yo difisil, lè gen anpil travay. Alò, se repons sa w ap bay a kesyon sa ki se, èske w se yon moun ki prè pou travay nenpòt lè, kèlkeswa l te nan wikenn oubyen kèlkeswa li te jou ferye? Ebyen, ou konnen w ap chache travay, repons lan ap toujou pozitif, ok? Yes, I'm willing to work flexible hours. Wi, mwen prè pou m travay nan lè ki fleksib yo. I understand that retail requires availability. Mwen konprann ke komès an detay la li mande disponibilite, sitou lè genyen anpil travay, during busy times. Alò, m panse ke ou vrèman sène, ou vrèman konprann repons sa. E eseye fè revizyon sou yo, ou kapab tounen videyo a pou w kapab pi byen konprann yo, e lè sa w ap gen yon pi bòn konpreyansyon, e lè yo poze w kesyon sa yo, ou p ap tranble, ou p ap bay non manman w, non papa w, w ap jis bay repons ki vrèman enpòtan pou w kapab jwenn travay la. Ok! N ap pase nan setyèm kesyon ki se, How do you handle working under pressure? Kòman w jere travay ki gen anpil presyon? How do you handle How do you handle working under? Ok. Setyèm kesyon se, How do you handle working under pressure? Kòman w jere travay sou presyon? Lè gen anpil travay, ou sou presyon, kòman w jere sa? Lè gen anpil kliyan k ap fè tèt ou cho. Ebyen, I stay calm and focus on what needs to be done. Mwen rete trankil e mwen fokis sou sa ki pi enpòtan an. I stay calm. I stay calm and focus on what needs to be done. Ok, mwen rete trankil e mwen fokis sou sa m dwe fè. I prioritize my tasks. Mwen bay tach yo priyorite. Sa k pi enpòtan mwen fè yo anvan. I prioritize my tasks. Ok, sa k pi enpòtan yo mwen ba yo priyorite. And tackle them one at a time. E mwen fè yo an menm tan. And tackle them one at a time. Ok. Alò, setyèm kesyon an se, how do you handle working under pressure? Kòman w jere travay sou presyon? Ebyen, I stay calm, mwen rete trankil, and focus on what needs to be done first. Mwen rete kalm e mwen bay priyorite a sa ki sipoze fèt an premye yo, ensidsuit jiskaske mwen fini. Alò se sa ki enpòtan, repons yo ou sipoze konnen yo, kòman pou reponn yo, pou w kapab stand out, pou w kapab byen pase entèvyou travay la. E si yo ta mande w, Why should we hire you? Uityèm kesyon ki se, Why should we hire you? Sa sa vle di an kreyòl? Sa vle di poukisa nou ta dwe ba w travay la? Ok, why should we hire you? Sa vle di an kreyòl, poukisa nou ta dwe ba w travay la? Why should we hire you? Repons sa li vrè, kesyon sa li vrèman se yon kesyon pyèj li ye, e sa ki fè w sipoze konnen kòman pou reponn li pou w pa pran nan pyèj la, paske si w pran nan pyèj la, ou pap jwenn travay la. Sa ki enpòtan osi nan repons ou pral bay la, li sipoze gen rapò avèk konpetans ou, eksperyans ou, e ki pwoblèm ou kapab rezoud nan biznis lan. I have excellent customer service skills. Mwen se yon moun ki gen anpil kapasite pou m nan sèvis a la kliyantèl. I have excellent customer I have excellent customer service skills. Ok, mwen gen anpil konpetans nan sa ki gen rapò avèk sèvis kliyan. I have excellent customer service skills. A positive attitude, yon atitid ki pozitif. A positive attitude. A positive attitude, yon atitid ki pozitif, and the ability to work well in a team. And the ability to work well in a team. Ok, lè yo mande w kesyon sa, poze w kesyon sa ki se, Why should we hire you? Poukisa nou ta dwe ba w travay la? Ebyen w ap reponn, I have excellent customer service skills. Mwen gen yon konpetans, mwen trè ekselan nan sa ki gen rapò avèk sèvis kliyan. A positive attitude, yon atitid ki pozitif, and the ability to work well in a team. E mwen gen kapasite pou mwen travay byen nan ekip de travay ou a. Sa se repons ki vrèman enpòtan a kesyon sa. Nou espere ke w swiv demach yo, yonn pa yonn pou w kapab byen, byen, byen pase entèvyou travay ou a. Next question, kesyon k ap vini an se, What are your strengths and weaknesses? Sa sa vle di? Sa vle di, ki fòs ou e ki feblès ou? What are, ann ale, what are your strengths and Ok. What are your strengths and weaknesses? Ki fòs ou e ki feblès ou? Kesyon sa nan kèlkeswa entèvyou w ale, yo toujou, yo toujou, yo toujou poze l. Ou sipoze konnen kòman pou reponn. Ebyen, w ap bay fòs ou an premye. My strengths are oubyen ou kapab reponn dirèkteman, I am able to communicate effectively. Sa se fòs ou w ap bay la. I am able to communicate effectively. I am able to communicate effectively, stay organized, stay organized and remain and remain calm in stressful situation. Ok. What are your strengths and weaknesses? Ki fòs ou e ki feblès ou? Ebyen, fòs mwen se ke mwen konn kominike byen, mwen kapab byen kominike. Stay organized, mwen rete òganize, and remain calm in stressful situation. E mwen toujou kenbe kalm, kenbe trankilite mwen nan sitiyasyon ki stresant. Fòs mwen se, I am able to communicate effectively, mwen kapab byen kominike, stay organized, rete òganize, and remain calm, rete kalm nan sitiyasyon ki difisil, nan sitiyasyon ki stresant. Se enpòtan pou bay repons yo apwopriye pou w kapab byen pase job interview an. Sa se fòs. Ebyen, ki feblès mwen? Feblès mwen se, I focus too much I focus too much on getting things perfect which can slow me down. which can slow me down. Ok. Nou genyen lè yo poze w kesyon a ki se, ki fòs ou e ki feblès ou? Ebyen, fòs mwen se mwen kapab byen kominike. I am able to communicate effectively, stay organized, and remain calm in stressful situation. E feblès ou, w ap bay yon feblès ki p ap koze prejidis a ou menm, w ap bay yon feblès k ap vrèman pote benefis pou ou nan entèvyou a. Pa egzanp, I focus too much on getting things perfect. Mwen, sa ki feblès mwen, se paske mwen toujou rete fokis pou m kapab pafè nan tout sa m ap fè, e dèfwa sa konn vrèman retade m. Sa se yon feblès, men ki vin parèt yon fòs alafwa. Nou espere ke w byen konprann pou w kapab bay repons ki apwopriye yo pou pèmèt ke ou byen pase job interview w la. Ok, dènyè kesyon an ki se, Can you use cash registers? Ok, kisa dènyè kesyon an di? Can you Can you use cash? Can you use cash registers or handling money? Or handling money? Ok, dènyè kesyon, kisa l vle di? Li di, can you use cash registers or handling money? Èske ou kapab itilize machin anrejistrez, machin ki kapab anrejistre lajan yo, oubyen ou kapab konte lajan, ou kapab konte lajan likid? Alò, se sa kesyon sa vle di. Can you use cash registers or handling money? Ki repons w ap bay? Ok? Wi, yes. I am comfortable. I'm comfortable using cash registers. Okay, yes, I'm comfortable using cash registers and counting money. And counting money. Ok. Ou di wi ke mwen kapab itilize machin anrejistrez la e mwen kapab konte lajan tou. Sa pral depan de kisa k vini devan m nan. Mwen p ap gen okenn pwoblèm. I am ensuring that the transactions are accurate. M ap jis asire m ke tranzaksyon yo byen fèt. Ok? I am ensuring that the transaction The transactions are accurate. Ok, kisa ki enpòtan nan repons sa? Can you use cash registers or handling money? Èske ou kapab itilize machin anrejistrez oubyen ou kapab konte lajan likid? Alò, sa ki enpòtan pou repons sa, ok. Yes, I am comfortable using cash registers. Wi, mwen konfòtab lè m ap itilize machin anrejistrez. And counting money, e konte lajan tou. I am ensuring that the transactions are accurate. M ap asire m ke tranzaksyon an li byen fèt. M panse ke w te vrèman apresye videyo sa. M panse ke w pral pataje l tou ki vrèman enpòtan. Ou menm ki ta renmen byen pase travay job interview, pa ezite pataje leson an, kòmante pou di kote w ap swiv nou, e ki lòt konpayi, ki lòt biznis ou ta renmen prepare entèvyou pou ou, pou n kapab sèvi w. Don't forget, I am here to help you, I am here to solve.